Nan prezans ou mwen jwenn nouriti, Senyè mwen, vini kouvri mwen. Lè lespri m bouche, kè mwen twouble, mwen vle yon gwo wòch pou m apiye, Senyè mwen, vini kouvri mwen. E lè kè m kontan, m vle chante non w, se nan ou mwen jwenn sous lajwa mwen, Senyè mwen, vini kouvri mwen. E lè kè m kase, m vle jwenn apui, se nan ou mwen jwenn sekirite, Senyè mwen, vini kouvri mwen. M pa konn si nou tande m, si nou tande m prete m de love. Yes. Dezyèm jou off. Se pa bagay moun fè nan Amerika non. Èske nou tande m? Nou tande mwen lèzanfan? Nou tande m? Prete m love. Ok? Si nou tande m, ban m yon ti I love you, Pè Jojo. Si nou tande m, ekri I love you, Pè Jojo. M poko wè l, sa vle di yo poko tande m. Wi, mwen tande w. Ok. Maten an la, mwen bò lakay mwen. Mwen nan yon pak yo rele Bolden Park, ki nan Taunton. Se la live la ap fèt maten an. Paske ou bezwen, dèfwa ou bezwen respire. Ou bezwen pran de l'air, ou konprann? Pral chita la, si yon lyon oubyen yon tig bare avè mwen, na met RIP mwen sou paj la. M pa renmen chita la yo pou kòm non, ay bagay kote gen koulèv, ou konprann? Wi, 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 blan yo mache tout la yo, men m pa pral lwen. Paske se ayisyen m ye, eklere m nan pa rive. Ou konprann, eklere m nan pa rive tou lwen konsa. Wi, jodi a la a, dezyèm jou off, pa gen anpil moun ki fè l konsa non nan Amerika. Ou konprann, pa gen anpil moun ki fè l konsa nan Amerika, sof moun ki nan seksyonit yo, sof moun ki sou kont leta yo, moun leta ap bay manje, mwen pa ko wè kilè pou leta retire malpwòpte sa a nan peyi a, pou yon seri de moun ki manyen chèche travay pou yo fè. Ou pa kokobe, ou pa sou chèz woulant, ou chita, ou tèlman gen tan devan w, w ap pale moun mal. Lèzanfan men mwen, men pwodui a, men lesansyèl la, men evidans la. Men mesye k bay pwoblèm nan, men mesye yo pa vle wè a. Yes. M vin la maten an, m ap fè yon ti mache paske se jou off mwen. Ou konprann? Nou bezwen sa. Bav la la, talè m kwaze a zo grann mwen. Ay men menm depi wè kote k gen raje timoun andeyò m ye m te konn wè koulèv wi bon. Depi m depi nou tande m rele anmwe la vin chèche m tande. Depi nou tande m di way! Kote kote ou pare ou pandan w ap mache lè w kwaze a yon kòman bèt sa yo rele bear? Ey fout! Le sang de Jésus! Non jamè tou sèl papa Jezi bon sa m pèdi la? Gade yon kote m ye. Rete! Humm! Fò m montre nou timoun m pa ka chita la pou mezanmi wo. Depi m glise m tonbe la, live la fini wi. Hee le sang de Jezi wo. Twòp eklere tande. Twòp eklere m mwen. Alè la m glise la e granmoun zo granmoun ou konprann. Zo granmoun pa pran epi ou konprann depi nou pèdi pwodui a nan vil la. Wi lèzanfan. Fò m te mete enpe de mood pou nou. Lèzanfan, konbyen nan nou ki reyalize ke Amerika, pou viv plizoumwen trankil, pou fè l jan m ap fè l la, ou bezwen, 1, dans un premier temps, ou bezwen gen sa k rele yon fanmi. Paske lè w gen fanmi, kisa ou bay fanmi an responsab? Fanmi se modèl moun ki responsab ce qu'on appelle les imprévus. Men mo ke nou pa janm prete atansyon avè l nan Amerika e se mo sa k bay plis pwoblèm. Nou konn sa ki enprevi an ekonomi? Enprevi se yon bil e enprevi parèt tout tan wi nan Amerika. Enprevi se sa ki bay plis pwoblèm an Amerika. Enprevi. Se yon bil ki vin nan mail ou oubyen se yon bil ou dwe ke ou pat prevwa. Do I make myself clear? Yes. Yesterday m te lakay mwen, m te nan vye bout depo mwen, mwen m fè videyo, madanm mwen te nan douch la tou. M ap bwè kleren, m ap sesi, m ap sela, epi m wè n ap vin ban m bif, n ap eseye jije m, n ap eseye entèprete m. Ki moun nou ye? M pa konprann nou menm. Nou toujou chita la n ap bay opinyon nou sou afè moun. Hein? Telefòn ki te nan menm, ki nan menm nan son dènye Galaxy li ye. Sa vle di, m ka antre anba dlo avè l. Nou konn abitye wè m ap fè live, m antre nan pisin avè l. Hein? N ap bay opinyon nou, wi. Les imprévus. Enprevi an kisa l ye lèzanfan? Enprevi an son bil ki parèt sou ou, ou pa t konnen, e ou oblije peye l. Paske la leta pa jwe a ce qu'on appelle Bill. Sa k fè m met kepi a, e pa pou chèlbè non, ban m montre nou. M pral fè cheve m jodi a, e m retou. M santi yon ti jan twò gwo. Nou konprann? Enprevi a se yon bil ke ou pa t konnen w te dwe, And then leta mande w pou peye l. E ou pa ka pa peye l. Paske bill Amerika, li enperatif. Kòman? M pral eksplike w. M te gen pou m al travay a 8 è, pa vre? Pou yon rezon, pou yon lòt, m dòmi nan chacha m. M dòmi, m dòmi, m dòmi nan malpwòpte m. 7 è 45, m pran wout la, e fò m rive a 8 è. E nou konnen nan Boston, nou konnen nan Boston depi 7 è di maten, nou konnen pètinamman lari a bloke paske gen lekòl timoun, gen bis k ap kanpe pou l pran timoun and everything. M ap fè yon seri de kout volan, bwat sou bwat sa, epi m al fè yon move kout volan, m ap fè des excès de vitesse, epi poum! M al tonbe sou sa ki rele w yon polisye. M al tonbe sou nonm manman m. M al tonbe sou bòpè m. Guess what? Epi bòpè m kanpe m. 1. Dans un premier temps, bòpè m kanpe m, fò l deprese m. Lè m di deprese, sa m vle di? Sa vle di deprese. Paske la, lapolis pa nan grenn plen a vakabon, li deprese m. Sa vle di de mò li wè m t ap kouri, se de mò li menm l anndan l rilaks. Nou pa janm, lapolis pa janm kanpe nou nan peyi a. Bon, nou pa gen machin, podyab. Lè lapolis kanpe w, doesn't mean ou vakabon, non. E pa pou vakabon, non. Ou pa ka nan yon peyi ou gen 10, 20 tan, ou pa janm al nan kot ladan l, non. Sa vle di ou vin etranje peyi a. We don't need that. Ou konprann? Sa vle di ou pa ka ap viv nan yon peyi pou etranje l. Fò yon lè w pran yon tikè tou. Pou w konprann pwosès yo, pou w konprann kisa k vin dèyè l. Paske, gon bagay ou pa konnen. M pral eksplike nou wi, m ap tounen sou sa aprè. Epi polisye a kanpe l deprese w, lè polisye a nan machin li, li pa prese. Li monte sou Facebook, l ap chat a makrèl li. Paske li pa prese, se ou k prese. Ou te gen pou rive nan 15 minit, li fè w an reta plis ke 30 minit. Ou konprann? Epi l poze. Aprè l parèt nan vit la, l fè figi l di l di w license and registration. Epi w ba l lisans si papye machin nan. Si yo sou non w wi, si yo sou non w. Men si yo pa sou non w, m pa konnen, ou mèt tou rele fanmi w. Ou konprann? Ou mèt tou rele fanmi w talè lèzanfan. Ou mèt tou rele fanmi w paske w pral fè hit nan Amerika. Lapolis bò isit pa konn nan grenn plen a vakabon. Ou konprann? License and registration ou bay li. Epi lè w bay li, epi, ou konprann? Pandan w ap eksplike l, I'm sorry, bla bla bla, Christophe Colomb etène, bagay, epi li menm, li chita nan machin li, l ap plen mouda w. Epi l ap ekri pou w, l ap ekri pou w, epi guess what? Lè w fin ba l tout pawòl ou, oh, ok, I understand, paske l ap tande w se moun li ye. Epi l rale, l al nan machin li, l fè yon ti reflechi, l fè yon 5, 10 minit, epi l tounen, l tounen gade. Li lonje yon tikè 200 oubyen 300 dola ba ou. Kòman yo rele sa? Klas, yo rele sa enprevi. Enprevi, se ke m pa t prevwa ke m ta pral pran yon tikè. But polisye a ban mwen l. M pa t gen tikè sa sou bidjè m. Lè m pa t gen tikè sa sou bidjè m, m oblije peye l. Paske si m pa peye l, kisa k pral rive? Paske anpil fwa mwen menm avè w, nou konn panse nou entèlijan nan Amerika, se la nou toujou fè fos wout la. Nou panse nou entèlijan, nou pran tikè a, nou panse leta bliye. Epi poup, nou pa peye l. Epi yon lè w al travay, ou jwenn yon gwo bout bòt nan kawotchou machin ou. Ou pa ka deplase machin nan. Epi lari a, tout lari bò isit gon lè, depi e pa devan pòt lakay ou. Tout lari bò isit la gon lè pou retire machin nan. Se pa nan peyi m, machin depite a fè 6 mwa nan kwen lari a. Limon, fatra, tout antre anba l. Ou konprann? Sa vle di, enprevi a se kèlke choz kòm sa. Kounye a 300 dola sa, fò w bay li. Ou pa kapab bay li. Poukisa w pa kapab bay li? Paske Amerika pa gen grenn plen ladan l. Toutotan w panse w pi smart, yo mete yon moun ki pi smart pou blaze w. And then kounye a 300 dola sa, li pa t nan kòb manje a. Li pa t nan paycheck la. Yo rele sa enprevi. By the way, m ap tou di nou sa paske m konnen gen plizyè lòt egzanp de enprevi m ka pran pou ou wi. Ann pran egzanp. W ap sòti, ou pral nan chacha w, pa vre? Se samdi. Samdi se le jou consacré au chacha, pa vre? Hello? Epi pip nan kondi kondi se yon gran peyi li ye, w fè yon kout volan w al monte sou yon kanivo, l kreve kawotchou w. Poup, qu'est-ce qu'on appelle ça? On appelle ça imprévu, paske kawotchou machin ou an, sa depan, paske Ayisyen lè nou bò isit la, se son de moun ki sou moun, se van santi nou ye, nou toujou wè moun ap fè bagay, nou fè tou, se sa fè, si w gon machin, ou ta toujou, li ta toujou bon pou gen plis ke ase. Li ta toujou bon pou gon vye kat de kredi, paske la sa Amerika, moun pa prete moun. Moun pa prete moun. Moun pa prete moun machin non, tande. Moun pa prete moun like, talè sa m ta pral di. Moun pa sansib pou pèn moun, moun pa prete moun kòb, epi kawotchou w kreve. Asirans lan pa kouvri kawotchou mon frè. Se ou ki ta pral nan chache w, se ou ki te konn ki bò w ta prale, sa pou fè. Ou bezwen chanje kawotchou a. Wi, ou mete spare tire. Si machin ou an gen spare tire, paske lèzanfan, se Amerika, tout sa w wè gen Ayiti, yo genyen l la wi. Ok, ann pran egzanp, ou mete spare tire a. Spare tire a, pa bliye ke machin nan ap panche yon bò, ou pa ka fè tout semèn nan a spare tire a nan machin nan. W ap bezwen 200 dola pou achte yon lòt kawotchou. Yo rele sa enprevi. Mwen menm avè w kounya, si nou pa jere enprevi nou, n ap vin izi. Se sa fè gen anpil nèg la, gen anpil fanm la, nèg foubi. Menm lè fanm nan t ap fè stil epi yon bil bare l epi l di w, je w, je w m tande nou pran tou w ap di m ou renmen m pa vre? Menm pou yon tikè la vin peye sa sou kredi kat la mwen. Ou peye l epi w fou bouje tou. Ou konprann wi? Paske enprevi, toutotan mwen menm avè w pa jere enprevi nan Amerika, n ap lèd nan game nan. Se sa fè lè w vin la, kijan pou konfòme w? Paske blan an pa sòt menm. Se nou ki panse blan an sòt. Ou konprann? Paske blan an ba nou yon seri de avantaj. Paske lè w vin sot Ayiti, pa vre? Ou gen yon vye bout sosyal nan men w, ou gen yon vye bout rezidans nan men w. Ou start yon ti travay. Ou start ti travay ki pi izi pou ou a. Paske lè w fenk vini ou pa gen machin, pa vre? Si w pa chache yon ti djòb veso oubyen yon vye djòb kote w ka pran yon tren pou w ale pou w tounen, w ap lèd nan game nan. E fò w fè sosyal la travay pou fevriye a. Kou fevriye a rive pou w al aplike pou taks pou w jwenn yon extra money. Se sèl fevriye. Si m te peye taks m ap jwenn yon extra money. Men gen de moun la ki pa peye taks depi ane a kòmanse pou jiskensi fevriye yo pa ka peye taks. Konprann wi? Sa vle di, ou ale ou kòmanse peye taks. Epi an fevriye, lè fevriye a tonbe, ou te nan ti djòb veso w depi 8 mwa. Lè w te nan ti djòb veso w depi 8 mwa, ou aplike pou taks ou, ou menm, ou menm a madanm ou. Bon, si w gen fanmi, mwen menm mwen e mistake n ap fè si nou pa chèche fè yon fanmi, paske la, la vie ne vaut pas la peine d'être vécue sans famille. Depi w wè ou san fanmi la, ou son banben. Wi. Ou strese. Ou konprann? Ou pa gon vye malerèz la k pou sipòte w, ou son salami. W ap fè menm bagay ou wè moun yo ap fè sou Facebook la. Antre nan vi prive moun paske w ap chèche yon rekonfò, w ap chèche yon apui, w ap chèche yon okipasyon bay tèt ou. Yes. Ou ale, lè ti taks ou tonbe, si son 2000 dola, si son 2500 dola leta ap ba w, ou manje a graten. Ou ale nan bank ki pi pre w la, ou mande yon kredi kat. Lè w mande yon kredi kat, ou peye l. Si m achte yon bagay pou li sou li sou pou 100 dola, si m ka peye l yon semèn, 2 semèn, y ap ba w tan pou peye l. Ou just peye l. And then lè w peye l, de la etan, kredi w ap kòmanse increase. Lè kredi w ap ogmante, ou kite ti kat de kredi sa la pou enprevi. Paske mwen menm avè w, si nou pa jere enprevi nou, n ap lèd anpil. E se sa k fè anpil moun lèd nan Amerika. Kyèt! M pa t konnen non. Kote m pral jwenn kòb sa? Tèt yo cho. Ou ale, paske la, nèg a mèt nan kole bounda avè w konsa, l p ap prete w lajan. Si m manti ke yon moun demanti m. La nèg a mèt zanmi w, l ap manje lakay ou chak jou, di l, tande, tande non Jewòm, prete m 100 dola. Oh, m te gen 100, m te gen 100 dola la m voye l Ayiti wi. Se sa l ap di w, because se konsa, se konsa nèg bò isit fonksyone. Sa vle di, si w se yon Ayisyen, ou bezwen fè yon bagay ki bon, mete yon kat de kredi nan pòch ou. Paske pou lè, paske enprevi a l ap parèt sou tout fòm. Ou fè de lendi a vandredi w ap travay, lè w fè de lendi a vandredi w ap travay, samdi tout zanmi w yo ap di w, tande non Jewòm, ann al pran grenn Guinness anba, ah! Mezanmi, ann ale non. And then sa k pase? Sa k pase? Se jèn gason w ye mezanmi, ou leve w al pran yon byè. Men kòb sa leta, ou pa touche pou depanse ladann nan. Konprann lojik lan wi. Ou pa touche pou depanse ladann. So, son vye kredi kat ou genyen. Epi w al nan bar lan la, w ale nan klèb la la, ou peye yon 20 dola, paske lè w pa peye pakin. Wi, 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 wi. Ou peye yon 20 dola, ou peye yon 20 dola pakin, and then w antre anndan, ou bwè. Si w ap bwè pou 40 dola, ou bwè. Paske anpil nan nou se sou moun nou ye an kalite de Ayisyen. Lè w parèt anndan an, ou jwenn yon ti gengenn ki t ap pèsekite w, wi, wi, paske tout jènjan la gon grenn fanm. At least 2 grenn fanm k ap fè stil sou li. Se pa ot ke l pi fanm ke tout fanm non, but tout jènjan gon modèl fanm ki toujou ap fè stil sou yo. And then guess what? Si w wè l kanpe, w al ofri l yon shot. Nadège, ann bon bagay avè m non, paske fò n ofri yo bwè pou yo ka sou pou n fè sa n bezwen. Wi, wi, nou bezwen sa, nou bezwen sa. E pa mal w ap fè yo. Ou konprann? Peche yo padone lè w foubi yo la. Paske la, ou konprann, pwoblèm gason, se bagay ki bay gwo pwoblèm. Sa fè yo fou la. Ou ta wè tout fanm gen gason nan kay. Yeah. And then, men kòman w jere enprevi w. M pa t konnen epi sa rive. Paske gon bagay ou pa konnen. Lè w vin nan peyi a, fò w aprann pale a moun wi. Paske Ayisyen an, fò nou padone Ayisyen, se sa k fè m toujou di nou sa. Ayisyen an, menm lè l pa konnen, l p ap mande. Li pa vle mande w pou pa konnen ke l pa konnen. Sa vin rann ke l rete nan inyorans li an, kache nan ti kwen l. Gen anpil Ayisyen ki te ka evolye, ki te ka al lwen. Ou wè mwen menm lè m vin la, m pale a moun ki gen tèm peyi a, ki gen teyorèm peyi a. Ou konnen gen Ayisyen la ki pran kontravansyon, ki pa rekonèt Fò Lapil? Èske w konn sa? Ou konnen gen Ayisyen la k konnen. Paske la, no matter what, menm lè w pran yon kontravansyon, ou fè je w chèch fò w apil li. Ou konn poukisa pou w apil li? Se pa ot ke ou pa koupab non, w apil li pou pwen an pa monte sou tikè w, sou lisans ou. Paske otomatikman pwen monte twòp sou lisans ou, leta pral mande pou al repran klas sa. E kiyès ki te pase yon lisans la? Mwen menm, lisans nan Massachusetts se bagay ki pi difisil pou mwen menm. Paske 1, fò al pase lisans lan. Mwen menm m pase l 2 fwa. Dezyèm fwa se lè m pran nan franse angle a m pase l. M pa pè di nou sa. Lisans se bagay ki, se bagay ki pi difisil pou pase la. Kounye a pou wè w fin fè klas sa 2 zan de sla, 3 zan de sla, and then ou pral refè klas sa ankò. Men, mezanmi, bagay yo pa gen, mezanmi, si n ap kalkile fò n evite fè kòve wi. Ou apil tikè a. Lè w apil tikè a, and then, leta ba w yon dat, lè yo ba w yon dat pou al jije. Lè w al jije dèzetmin ou p ap peye tikè a. Ou ka peye tikè a wi, but ou peye apil la, epi yo jije bon. Si se premye fwa w pran yon tikè nan vi w, yo gen dwa kite l pase pou ou. Yo retire l, ou pa gen pwen k ap monte sou lisans ou. Paske poukisa w bezwen pwoteje tout sa w genyen nan Amerika? Si m gen yon lisans m pa pwoteje l pou m evite ke pwen monte sou li, guess what? On lè m ka bezwen yon bèl djòb epi yo mande m driver record mwen epi depi yo wè l sal yo p ap ban mwen l non. Konbyen moun la ki konsyan ke Amerika gen de djòb ou pral gen yo mande fò w gen yon clear driver records? Hello, m ap pale a moun ki vin la k vin regle bagay, m p ap pale a moun ki vin la de mwen ke ryen paske Ayisyen an gen yon pwoblèm. Lè l vin Amerika, tout sa l te manke Ayiti e sa l vin fè la. Ayisyen k smart la an kèlke sòt. E a fwa Ayisyen an, li te Ayiti, li pa t ka gen machin, lè l resi ap travay, l achte yon gwo cha de gè, men wotè Toyota Ayisyen an. Ayisyen an p ap pran ti machin pou ou. L achte yon cha blende, depi l ap vin nan zòn nan ou gentan wè l. Poukisa w konnen? Paske l gen souvni dlo Laplèn. Li toujou di, kèt lè dlo Laplèn bare m, se yon cha de gè m bezwen pou m retire kò m. Konprann wi? Gen Ayisyen la k pa t gen abilite pou yo te gen mèb lan kay yo. Lè yo vin la, y achte tout mèb met lakay yo, y achte gwo salon. Paske wi, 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 m konn sa, se sa bon m merite. Konprann wi? Ayisyen k smart la, lè l vin la, se sa l pa t fè Ayiti a l vin fè. Ou konprann? Gen Ayisyen la k pa t janm al lekòl lè l te Ayiti, kou l vin la, l tiye tèt li nan lekòl. Gen Ayisyen la, lè l te Ayiti, l pa t janm ka travay pou l te lib, paske nou konnen deja, ann Ayiti, lè pou travay, ti medam nou yo te mèt gen diplòm, venplòm, depi yo anfòm, fò patwon, wi, wi, o, mezanmi, e nan biwo m nou ap vin travay, w ap vin travay konsa, Nadège, ou pa pase alagrandkès pou yo fè fich pou ou, o non, o non, o non, non, non. Sa fè majorite jèn fanm k ap travay nan peyi m, ou konprann, gen de travay w al aprann nan peyi m, se madan patwon w ye. Wi, fò yo foubi w, fò yo graje w pou w jwenn djòb la, wi. Pòs sa w bezwen la, se yon moun ki pou fisire w. Si w pa t gen yon kouzen oubyen yon vye frè w ki te mete w ladan l. Sa se tout sa. Sa vle di, mwen menm m ap viv a Ayisyen bò isit, m on ti jan pè yo. Poukisa m pè yo? Paske Ayisyen an toujou rete etranje pwòp kote l ap viv la. Ayisyen, Ayiti, Ayisyen ap viv, li pa konn Sitadèl Laferyè, pandansetan l se yon sit touristik. Ou panse sa pral etone w si w ap viv la Ayisyen an pa konn Downtown? Hello! Konbyen lan nou la k konn Downtown? Gen moun ki gen 15 an Boston la ki pa janm desann Downtown non. Oubyen k desann Downtown nan tren. Eske nou okouran ke gen des Ayisyen la ki bò isit la depi 15, 20 tan ki pa janm konn kòman yo pran yon Uber? Humm manti map fè. Wi wi afè moun ben vòlò. Ayisyen toujou etranje pwòp kote lap viv la. Èske w konnen gen des Ayisyen la ki la ki pa regle 2 bagay ke sot travay, antre dwat lakay li, li pa konn kote yon restoran ye. Hello! E li pa vle li pa vle w konnen ke li pa konnen non. Ah mwen menm e lakay mwen m manje. M pa konn mache nan restoran. Non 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 non. Ayisyen se sèl modèl moun ki etranje pwòp kote l ap viv la. E li fristre si ou di l sa. Èske w konprann? Ou konnen gen de Ayisyen la k pa janm pran highway? Yes or no? Sa bon m ap chache wi. Gen de Ayisyen la ki gen machin nèf, yo pa janm desann New York pou kò yo. Woo, m pa ka pran tout wout sa pou kont mezanmi, m pè, m pè. Yo pè aksidan. Konprann wi? Ayisyen se modèl moun ki pè nan tout sa l ap antreprann. E se sa k fè nou la, nou konsa. Konprann wi? Ayisyen pa etone li se etranje tout sa l ap antreprann. Èske nou konn? Paske gen de bagay nou pa gen lakay nou, pa konprann lè nou vin la, menm lè nou edike, menm lè n al lekòl, menm lè nou fòme, n ap janm ba l enpòtans yo merite. Ayisyen se modèl moun, nou pat gen konpitè nan peyi, sa fè Ayisyen an konpitè a gen dwa la l pè l. Ey! Nadège bèl, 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 kote, kote l ta, kote l al la, men sa l, men sa k parèt la wi. Ayisyen an, li gon konpitè lakay li, li pran yon tikè, li ta peye l sou konpitè a, oubyen li pran, bon, ou ka pran yon tikè pou pakin, M ap pale a moun ki gen machin wi, m p ap pale a bounda chire ki nan yon ti kwen k ap ranse. M ap pale a moun ki gen machin. Li pran tikè pou pakin, olye l ta monte sou konpitè a pou l tape pou l peye tikè a, li di, way, way, non mwen m pa met kat de kredi m sou entènèt, gade, wè, te gon ti fi nan travay la, te gen Nadèj, Nadèj met kat de kredi l sou entènèt la, gade, kat la fonn. Li pa pral sou konpitè a, li travèse, l al nan bwa, l al, l al nan pòs ofis la, l al peye tikè a. Nou renmen fè kòve. Gen Ayisyen ki gen fanmi l Ayiti, li gon Android nan men l, li gon yon smartphone nan men l, olye pou l ta download Western Union app sa pou l voye kòb bay fanmi l Ayiti, guess what? Kote w Western, tande, Pè Jojo, ou konn Western Union nan zòn nan la? E telefòn ki nan men w nan? Non, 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 non! Pa met kredi kat mwen sou telefòn, mezanmi! Si yo vòlè, ou pa konn vòlè bò isit. Nèg bò isit tèlman vòlè, menm yon lèt ou met nan yon kafe yo pran lèt la ladann wi. Sa papa Pyè ki te di bagay sa, konprann wi. Ayisyen an se etranje pwòp kote l ap viv. Dèyè gen de bagay Ayisyen an pa fè. Ou konprann? Ayisyen se pa modèl moun laplipa ladan yo ki janm al nan vwayaj. Ann konte konbyen moun ki konn al nan vwayaj. Ayisyen an trè konsa fò w pwidan avè l e fò w padone l. Paske li se etranje pwòp kote l ap viv la depi l chita nan yon ti kwen. Li jwenn manje, l jwenn bwè. L ap ret la l ponn timoun tankou bèt. Sa fè m gon matant mwen la ki gen 7 timoun wi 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 jezi fè l rive a 12 ay wi wi depi w ba l diri a pwa w ba l poul di manje diri a djondjon l ouvè moun merd paske gen de bagay nou pa okouran ayiti pa vin konprann ke lè nou vin la n ap okouran de li èske w konprann konprann wi paske ayisyen trè konsa ayisyen se pa modèl moun ki renmen rekreye pran tan pou tèt li. Pa etone w wè gen de moun ki fè 20 tan la k pa konn kote yon sinema ye. Hum! Kouzen m nan konsa. Li gen 15 an Boston. Mande l kote yon sinema ye. Ou konprann? Ayisyen se pa modèl moun ki renmen al sou plas piblik, chita, rale lè, ekspire, respire, fè tou sa. Non! Dayè yo gen, yo deja gon konplèks nan tèt yo. Ou konprann? Sa vle di se tout bagay sa. Fò n evite, lè nou vin Amerika, ann fon best deal. Ki best deal li ye? Gen de opòtinite peyi a ofri nou, ann pran avantaj de li. E moun ki smart yo, se sa yo fè. Gen de moun la ki smart, leta ba yo kay, leta ba yo manje, yo gen food stamp, yo pa bezwen anyen ankò. Y ap viv lavi yo konsa. Men mòd moun sa yo, se modèl moun ki egri moun pou tout bagay wi, paske yo wè w ap fè efò, w ap pwogrese, w ap jwi yon seri de privilèj nan peyi a, yo egri. Pandansetan yo te la depi 20 tan. Yo pale anglè pase w, yo dis pase w, yo dat pase w, but yo pa fè mye avi yo. Konprann wi? Nou vin Amerika, ann eseye smart. Ann eseye jwi privilèj peyi a. Jwi yon seri de avantaj peyi a. Yo vin la, yo chita la, yo tounen pondez, yo fè 13 timoun nan yon kay. Pa gen youn ki gen papa. Timoun yo ap vole tankou Spider-Man sou televizyon, sou tèt salon. Konprann? Yo ouvè mouda yo, y ap kreye timoun, yon ekip timoun k ap viv de fason trè monoparantal. Sèl manman, I'm a strong mother. Hein, ou chita nan yon kay, yon pakèt timoun nan yon kay. Enben, se nòmal lè timoun yo ap viv monoparantal, yo sa yo vle. Yo sa yo vle. Epi pa gen modèl moun yo kolerik konsa non. Paske m ap gade youn la, ki gen 4 tifi nan yon kay, pa gen youn ki gen papa. Kòman w fè gen 4 pitit fi, pa gen youn ki gen papa? Èske se panse w panse ou pi edike ke w pa ka kenbe yon nèg, oubyen w pa ka antann a papa timoun yo? Paske Ayisyen an, depi w wè l ap fè timoun, li panse a food stamp, li panse avèk kòb leta ap bay chak fevriye a. And then ou chita w ap gache avni yon ekip timoun. Mezanmi, m ap di nou sa a tout senserite, paran ayisyen se de trè bon paran wi, men paran ayisyen dèfwa yo detwi timoun yo wi, fò nou evite sa wi. Gen de paran ayisyen se li k gate yon timoun wi, nou ka wè sa sou entènèt la. Konbyen anfan gate nou gen la? Dèfwa timoun nan ou pa dwe tolere l twòp non. Moun nan fè 4 timoun, poutèt leta ap bay kòb chak fevriye sou timoun yo, guess what? Li chita l ap grennen timoun. Men, ban m di w yon bagay, m ap grennen timoun e papa. Paske lè pa gen yon papa nan yon kay pou bay yon presyon, paske timoun nan, timoun bò isit, adolesan bò isit, fimen pwèl yo, m te di nou sa. M te di nou sa. E nou menm pi gwo erè nou fè paran ayisyen, lè adolesan an fè yon mistake, nou pa prè pou nou sipòte l. Ou konn gen paran ki pa konsa? Timoun nan vini son pitit gason ou gen, ou vini, ou jwenn, oubyen pase depi adolesan nan fimen ou pap pa mal pou konnen l pase devan w la djòl li santi mayas tèlman sa santi weed. Olye pou ta sipòte l, pou ta pale avè l over and over, tande non, e pa jan de bagay sa non nou vle nan fanmi an. Men sesi, men sela, ann fè yon bagay ki pi mye, ann sesi, ann sela. Ou konn sa l fè? Li fout timoun nan deyò. Kounye a, men timoun ki pral eseye viv pou tèt li sèlman, ki pral eseye bay tèt li manje, bay tèt li bwè. Dèfwa, timoun nan, adolesan sa yo, jan de adolesan sa yo, se modèl timoun yo ki gen ògèy. E nou konn timoun bò isit trè gen ògèy, guess what? L al ka yon zanmi l, l al fè adesant. Li vin pa alabri menm. Kounye a, lè l vin pa alabri, kounye a, pa etone w la demen, si Dye ve, l pote nenpòt tip de timoun ba w. Paran ayisyen se modèl moun ki pou ready pou fè timoun, men anpil fwa yo pa ready pou sipòte l. W ap leve yon ti pitit fi, lè w ap leve ti pitit fi a, l ap kale l, l ap fout li sabò, papa la ti gason. Ok, that's fine. W ap fout li sabò, papa la ti gason, pa gen pwoblèm non. Demen maten, poup! Li pote yon tifi nan kay la. Woy! Nadège ap kraze kay la. Fout ou deyò! Bon, pito se tifi a l pote. Si l pote tifi a, gen chans ou ka repare l wi. W ap pale avè l. Paske, gon bagay nou pa konnen. Adolesan bò isit, se modèl moun yo k fimen pwèl yo. Ou sipoze pale avè yo over and over jiskaske yo pran konsyans. Mwen menm, mwen pran egzanp sa sou tèt mwen. Mwen te lekòl. Mwen te lekòl gen de lè. M pa moun ki konn pa pase lekòl non, but gen de lè m dekouraje paske m pa wè poukisa yo mennen m lekòl. Ou konn sa manman m fè? Manman m mete m chita, manman m pale avè m. Manman m di w ap gen bezwen lekòl la wi paske mwen m pa t fè tèl bagay, tèl bagay. And then mwen vin learn. Paske adolesan an, si w pa fè yon etènèl repetisyon avè l pou w di l men sesi, men sela, men se lòt bò, men kòman m vle w ye, men kòman m ta renmen w ye, Men sa k te rive m, paske anpil nan nou, lè nou vin Amerika, nou afiche timoun nan aspè gran fanm nan, nou pa afiche timoun nan aspè kokorat lè n te bòn Ayiti, pou n antre nan sansibilite timoun nan. Humm. Nou menm nou se modèl paran, nou pito ret san manje pou nou bay timoun nan tout sa l bezwen. Non. Se pou raple timoun nan, non, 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 m te bòn. Lè m te bòn, m pa t gen aksè a sa non. But mwen menm, m pa konnen. Konbyen lan nou la nou gen timoun fèt poko rive timoun nan chanje Nintendo sa. Woup! Lòt Nintendo a vini, l chanje l. Tout bagay timoun nan ap ba w chalè, kounye a sa k vin pase? Kounye a w vin twouve se timoun nan k bòs ou, pandansetan se ou k ap travay, non. Ou pale a adolesan over and over. Eksplike timoun nan mistake ou te fè back in the day. Ou pa ta swete l fè l. Konbyen paran ayisyen la k prè pou l pale timoun yo de devan yo? Nadège, ou konnen li enpòtan, ti bòbòt sa k nan mouda w la fò w pwoteje l wi. W ap ouvè l lè w gen pou ouvè l. Si nou pale de sa a timoun yo, n ap gate timoun yo. Bon, pè Jojo, kote m pral pale sa a timoun? Hein? Fè timoun yo zanmi nou. Pou nou ka repete sa n bezwen pale a over and over. Paske, gon bagay ou pa konnen. Mwen menm gon teknik mwen kwè wi. M kwè nan Amerika anpil wi. Ou konn ki teknik? Swiv pou Amerika tout peyi li pa ka kraze li fè alye avè w. Li kole bonda avè w. Enben konsa w di la adolesan. Gen de lè adolesan ou wè si w al eseye korije l nan yon seri de mistake l ap fè, kriz ou atansyon w k ap jere w. Mwen menm mwen gon zanmi m li gon ti pitit fi poutèt li vin jwenn tifi a nan kay la nan salon. Ti pitit la bon konnen timoun mezanmi. Tout moun pran avantaj. Li vin jwenn tifi a nan salon l lan a yon ti nèg lan lekòl la, li panse ke tifi a te gen pou l al lekòl jodi a, and then tifi a pa t al lekòl, and then guess what, li jwenn timoun yo ap met sik sou bonbon yo, ap met mileage sou ti po devan yo. Ou konn sa l fè tifi a? Li kale l, li imilye l, li fout li deyò, li di l al jwenn ti nèg la. Ou konn sa k vin rive tifi a nan lè 6 pral nan 3 mwa? Ti gason an gwòs li, piske w te lage l ba li. Konprann wi? Se paran w ye. Lè w se paran, ou se yon rezistans. Nadège pa fè m sa, en, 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 non, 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 mm, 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 oh, mezanmi. An m voye w lekòl ou pa ale, and then mwen vin jwenn ou la. Li pa fè m plezi ditou. Ou fè yon semèn ou pa pale avè l nan kay la. And then ou antre nan santiman l. Kòman w santi w lè w fè, lè w fè pa, lè w fè, lè w fè, lè w fè, lè w fè manman w kriye, lè w ap fè m, lè w ap fè de bagay ki pa fè m plezi. Ou eksplike timoun nan. Ou bezwen tann laj ou. Paske adolesan, Bò isit, se pwoblèm moun fou yo ye. Ou pale a timoun nan over and over pou l ka konprann. Paske li gen dwa p ap tande. Ou gen dwa pale l an janvye, l pa tande wi. Men tonnè kraze m, ane a gen 12 mwa ladann, l ap gon grenn mwa l tande w anvan. Paske li gon eksperyans pou l fè, lè l fè eksperyans lan, l ap deranje l, and then l ap vin konsyan ke li te enpòtan lè manman l t ap pale l de tèl bagay. Men mwen menm avè w, konbyen nan nou la ki vin Amerika, nou pa gen tan pou n pale a pitit nou paske yon vye travay, yon vye nursing home, yon vye ranmase watè ti granmoun pran tout tan nou. Nou pa gen tan pou pitit nou. Epi kou timoun yo gate yo k pa bon. Pa bliye mwen di nou sa e m ap di nou sa over and over. Amerika se kote k ba moun plis espas pou fè chacha. Hello! E Amerika se pa kote moun wè moun. Timoun nan w konnen l al lekòl epi l al nan plas piblik. Gade jan m ye la nan plas piblik. Mwen menm lè m te nan peyi m pou m al nan plas piblik se lè Fò Jak e Aleksann wi m te konn ale pou m jwenn yon ti privacy. A tout sa lè w nan Fò Jak e Aleksann ou pa ka fè tout sa w vle paske Ayisyen ap pase la, Ayisyen se modèl moun yo krenn okipe afè moun. Bò isit la se kote k ba moun anpil opòtinite pou fè tout malpwòpte k gen bò isit wi. Konbyen nan nou la ki konsyan ke nou fè 7 jou n ap travay nan nursing home, nou gon jèn ti demwazèl anndan kay la k ap gen règ li, pwent tete l ap di, senti l kòmanse laj, ti vakabon ap di l ke, ou konprann, si ti wowo fè ti rara, ti wowo pral jwenn ti rara, vini m montre w. Konbyen nan nou k pa la adolesan yo? Paske mwen menm, anvan mwen di yon seri de timoun, paske anpil timoun ou wè nan lari a la gangstè ki pa gen krent pou moun, se paran yo k koz wi. Paske paran an gon travay li dwe fè a timoun nan anvan. Men mwen menm avè w, konbyen paran ki responsab? Hum. Paske anpil nan nou nan pami Ayisyen nan se son de timoun k ap fè timoun. Wi. Wi, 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 wi. Sa vle di si nou pa pale timoun yo, n ap toujou fòme de sanzave, de moun sou Facebook k ap vin pale de lavi moun ki pa pale de lavi pa yo, de moun ki pè, de moun ki krent. Timoun nan w sipoze anseye l, pale avè l over and over paske adolesan se pa timoun yo k konprann le menm moman w pale avè l la. Li gen dwa di w wi manman, wi manman, wi manman. Bon, ann pran egzanp. Tout moun ki gen adolesan lakay yo, lè w ap pale a timoun nan, w di timoun nan, tande non, m ap ba w tèl kòb. O, si m te gen tèl kòb, m t ap fè tèl bagay. Epi kou tèl kòb rive nan men l, bidjè a chanje. Men kòman adolesan fonksyone. Wo, manman, manmi, you say, ok, don't worry, wè, m pral gen 200 dollars la, men sa m ap fè avè l. Epi 200 dollars la antre nan men l, li fè yon lòt bagay avè l. This is adolesan. Fò w pale avè l over and over, over, over again. Ane a gen 12 mwa ladan l. Li pa tande w an janvye, believe me. L ap tande w an desanm kanmenm. W ap gon grenn. Paske se jou ap gon jou k pa pou li kanmenm, l ap konsyan. Men mwen menm avè w, konbyen nou konsyan ke an kalite de paran nou gon travay pou nou fè? Chita vin America pou fè bounda nou bay vakabon grennen timoun. Nou gon nèg, nèg la deside viv avè nou wi, paske l te twonpe nou, nou fout li deyò. Men nou pa rann konbyen moun nou pral rann ap soufri. For what? E m di l, moun ki responsab lan America, lè w vini w ap viv a yon malfektè, ou pa ka viv pou tèt ou, ou viv pou l'amour des enfants. Oh, m kite l, m kite l paske m find out l ap cheat avè m e sou bon zanmi m nan. Men wi, Nadège, Nadège k ap koupe a ap fout li deyò. Yes, ou fout li deyò, pa vre? Ou gon jèn timoun ki pral gen 14 an la. Ou fout li deyò pa gen pwoblèm. Ou gen pou al nan nursing home nan al fè figi w di. Paske anpil nan nou kisa nou te expect. Nou konn expect lè nou bay yon nèg yon child support, leta pral ba nou yon milyon dola. Menm jan a la pèsòn. Ou konprann, paske fanm ki sòt nan Amerika, l konprann otomatikman l ba w yon child support, leta pral ba l avyon, machin, pisin, and everything. Epi w gade w wè leta lage 40 dola nan men w chak mwa. And then kisa w vin rann? Ke papa timoun nan rayi timoun nan. Papa timoun nan pa vle pase kote timoun nan ye. E sèl ou menm an kalite de paran, pa ka leve timoun. On grenn paran pa ka leve jèn fanm. Paske timoun bò isit se pa modèl moun yo k konn tande. And then guess what, sa k pase? 14, 15, 16 an epi w wè timoun nan ap pote yon gwòs ba ou. Tandiske si papa l te la, l t ap fè figi di anndan, timoun nan t ap tande. Konprann wi? Paske nou bezwen bani sistèm sa, sèt kesyon lè w pale yon timoun li pa tande w ap ba l gwo kout pran anba ke l la. Wi, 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 nou trè konsa. Konprann? Anvan w kite yon nèg bò isit la reyalize, reyalize, panse over and over. Kèt! Ok, m kite avè l pa gen pwoblèm. Nan ki zen m pral lage 2 pitit fi m yo k anndan la? K ap chanje kotèks nan mouda yo. San yo ap mache. Epi tan yo tande mizik hip hop lè timoun yo bò isit. Nèg isit, pa di piki, hein? And then, w ap met nèg deyò. Ou menm tou ou pa alabri de vakabon paske ou pral pran plizyè stab bay. Paske la, m gen enpresyon se manje yo k fè nou cho. M pako wè moun cho tankou fanm Amerika. Tonnè kraze, men nou kapile. Anvan nou renmen yon malfektè, paske la banm di w yon bagay, wè fanm ki entèlijan an, li pa kite yon nèg oubyen li pa fout nèg la deyò just because l ap cheat non. Paske la anpil fwa se lè w gen fanm, fanm vin fè w cheat. Kèt, m pa kwè sa m ap di a n ap konprann. Swiv pou w wè, tout fanm k ap mache dèyè yon nèg, ou pa wè se nèg ki gen madanm y ap mache? Mande m pou ki rezon. Se paske w konn okipe fanm ki ka ki fè w ka gon fanm. Anpil fwa fanm nan pa konnen se li k koz yon nèg cheat. Paske gen stil de fanm k avè w, gen modèl fanm, gen karikati fanm k avè w, li vin rann ke lòt fanm bezwen pase kò yo anba woulo a. Èske nou okouran de sa? Men nou menm nou se modèl moun just because nèg la cheat, nou fout li deyò pa gen pwoblèm. Kenbe konsa. N ap toujou fòme ti gangstè, ti vòlè, de moun ki pa respekte idantite moun. Swiv pou wè timoun ki pa leve a manman a papa nan kay pa gen timoun yo pa respekte figi moun konsa. Nou ka wè sa sou entènèt la. Hein? Il est important ke nou gon fanmi. Alò, ou pa met yon nèg deyò paske ou jwenn l ap cheat. Non, ou pale avè l. Tande non, Jérôme. M konn w ap taye a Nadège wi. But m pa di w anyen, mwen kou m taye tou piga w vin pete lobo avè m la. Oh! Gason ayisyen e pa nèg yo k renmen madanm yo twonpe yo. Non, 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 non. Humm. Gason ayisyen la ka plen tou tout 50 eta. Men tonnè kraze m jou madanm li tann yon kilòt yon nèg bo fouk la la woy Boston merite refèt. Wooh! State la merite chanje bagay yo. Se konsa nou ye. Konprann lojik lan wi. Ou pa met nèg deyò just because ou jwenn lap cheat sou w non. Paske banm di w yon bagay. Mwen menm avè w nou se modèl moun ki chita nap kilpabilize moun nan sou yon grenn bagay li fè ki mal. Ann pran egzanp si Letènèl tap kilpabilize nou sou yon grenn bagay nou fè ki mal. Konbyen de bagay nou fè ki mal nan je Letènèl? Dayè mwen avè w son kip moun sanwont nou ye. Lè nou di non m pap tounen ladann epi kiryozite nou pouse nou pou n tounen aladann ankò. Sa vle di nou menm nou se modèl moun ki toujou expect padon kay moun, men nou pa vle padone moun. Ki jan de kòve n ap fè? Ah m expect padon kay moun and then m pa prè pou m padone moun, ki modèl moun mwen ye? An plen venteyinyèm syèk sa, fanm ki smart la, li pa li pa kite yon nèg just because nèg la ap cheat sou li. Li pa kite yon nèg poutèt l ap cheat sou li. Li sansibilize nèg la. Li kòmanse ap travay la, l ap antre ta, l ap varye nan kò. Ou konnen l sipoze antre a katrè epi l antre a nevè. Gason ayisyen pa renmen madanm yo ap varye nan men yo. Dayè depi depi gason ou sispèk ou kòmanse ap varye, l ap antre a lè pou l antre a. Mwen menm, m konn travay la a katrè, l lage mwen kounye a sa fè nevè diswa. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non Jezi wè w tande ma sè, Jezi wè w. Konprann wi. Se konsa gason ayisyen an ye. Ou konprann? Ase, lè, lè nou wè, nou toujou wè di, lè nou pa gen fanmi, lè nou pa gen nèg, lè nou pa gen sipò, nou toujou fè figi nou di. N ap priye chak jou pou n gon nèg. Men kou n gon nèg fò n ka pwoteje l tou. Fò n pa transfòme l an salami non. Hein? Nou toujou yon seri de moun na kwi nan men. Oh, bezwen, bezwen yon bon nèg. Men nou pa nou pa okouran ke yon bon nèg se kreye yo kreye l. E pa ki kritè yon moun di yon nèg bon? Ki lè yon nèg bon? Se lè l pa cheat? Nèg ki pa cheat la pa renmen travay non. Hello, nou pa konnen. Nèg ki pa konn cheat la se pa modèl nèg k ap konplete avè w. Swiv pou wè. Tout nou menm mwen konnen expectation nou trè high, high, high. Fanm ayisyèn nan, li te mèt lèd, li pa konsyan ke l lèd, li bezwen yon bèl ti gason. Li pap pran nèg ki sanble l. E majorite bèl ti gason bò isit la, ou wè yo gen tan yo menm. Ou pa wè sa y ap regle? Sou nèt la la fè bèl ti foto. Afiche ti 6 boul pak yo fè bèl ti kò. And then se jan de bagay sa ou bezwen pou fanm ou. Li toujou li toujou pi bon ke w pran yon nèg ki ka ede w wi. Paske la bil, les imprévus se bagay ki fè moun fou. Enprevi. Bil cable la ou pat kontwole l sou paycheck k ap vini an. Li monte nan kò w. Pip! Wè otomatikman ou chita la se ou k ap fè A a Z ou fou. Ou fou. Ou pral chèche refij nan relasyon. Ou pral chèche refij nan relasyon lòt moun, nan pale moun mal. Ou konprann? Mwen menm m ap toujou goumen avè nou la over and over chak jou pou m ankouraje nou chèche yon fanmi. Fòme yon fanmi. Paske gon bagay nou gen la ki rann ke nou pa janm ka fòme yon fanmi. Nou pa pran nèg ki renmen nou, nou pa pran nèg ki bezwen nou. Se malfektè menm ki pa bezwen nou an, malfektè k ap fè sik nou, atansyon nou monte a menm. Se li nou vle. E kou l ap fè sik nou, atansyon nou monte, bon nou pete lobo. Ki modèl moun nou ye? Hum? Enprevi. Enprevi nan Amerika se bagay ki fè fanm bouzen pase rat. Li pat konte telefòn nan sou paycheck la. Telefòn nan rive, la bò isit la bill pa konn nan tenten a moun. Telefòn nan rive, fò l ba l 140 dola. Poup li pa gen 140 dola. Shit! Jewòm telefòn mwen pa, ah telefòn mwen pral koupe ou pap ka jwenn mwen ankò. E konsa fanm ayisyèn nan mande wi, li pap mande w non. Ah e. Eben, swa m pa rele w, swa m pa rele w, e telefòn nan koupe. Oh, telefòn nan koupe. Eben, sa pou m fè la? Ah, m pa mande w pou peye l pou mwen, non, m pa mande w pou peye l pou mwen, men, m pa konnen. M a rele w lè m bagay. Ou konprann wi? Li bezwen telefòn nan. And then guess what? Poup, Jérôme mete l e aktive telefòn nan pou ou. Ou vin gen yon redevans anvè Jérôme paske ou pa t regle enprevi sa. Fanm ki pou kò yo pa janm difisil non mon frè. Yo gen dwa gen karaktè, men yo pa difisil. Paske tout fanm ki pou kò yo nan Amerika k ap redi di pou kò yo, non sèlman yo pa difisil, si yon nèg bezwen yo se yon sèl jan ou pran yo. Ou di l sa l vle tande a. Ou apresye l jan w vle l apresye w la. Paske gen de bil ki bare l, menm lè l pa t renmen w, ou peye l pou li, se yon redevans. Ou ka fè yon fanm fou wi si w vle. Li gen yon bil ki bare l la epi w peye l pou li epi w di bon, ebyen m te vle peye l pou w, m peye l. Tonnè kraze m ane a gen 365 jou, gen yon grenn jou l ap rele w. Tande non, m wè te peye yon bil mwen, m pa t janm pase a la grande caisse. Sa w ap fè? Sa w ap fè pita? M ap fin travay a katrè. Epi tout kawòt ou nan men w. Ou konn le poukwa? Paske enprevi, enprevi. Mwen menm chak jou m ap travay sou enprevi. Ou wè m gen 2 jou off la, m p ap ba w manti. Wikenn nan m pral sot nan yon djòb, antre nan yon djòb, sot nan yon djòb, antre nan yon djòb. M jere enprevi m. M ap touche demen, demen otomatikman m touche, sa m touche a m voye l sou kredi kat la. M desann tansyon kredi kat la. E pa ot ke m pa dwe kredi kat la non. Paske lè w gen yon kredi kat kòman w fonksyone avè l? Si w gen yon kredi kat 2000 dola nan men w, Ou fè yon jan w boule 1000. Epi rès 1000 lan rete pou les grands imprévus. Paske ou pap janm gen yon pwoblèm fasil la pou nan depanse 1000 konbyen dola. Non, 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 non. Machin mwen an si l an pàn transmisyon la, mezon ap pran l. Y ap ban m yon lòt machin. Men mezon an pa responsab. Non si machin nan kawotchou l kreve. Si maten an la m leve m ap stat machin nan, statè a pa reponn. Paske pandan yo vann ou machin nan, yo, ou pa gen asirans sou tout. Paske tèlman, tèlman, konbyen mouvman nou fè nou chita an plas? Konprann wi? Asirans lan pa responsab, ou pa gen asirans sou tout mouvman yo. Konprann lojik lan wi? Sa vle di gen de bagay machin nan gen kòm pwoblèm, se mwen k ap repare l. E lè se mwen k ap repare l, paske gen de, paske kisa m aprann reyalize nan Amerika? Gen de sòt de fason ou ka envesti lajan w. Gen de sòt de fason ou ka depanse. Paske anpil nan nou, pwoblèm nou gen, nou pa jere depans nou. Sa fè kou enprevi a monte sou nou, enprevi a koupe souf nou. Nou pa evalye sa nou bezwen ki enpòtan e ki nesesè. Paske gen de bagay m ap gen bezwen. 4, 8, 9 kepi m ap gen bezwen. Èske l enpòtan pou m genyen chak grenn mayo m genyen pou m gen yon kepi k kowòdone avè l? M ap gen bezwen. Paske pou w viv Amerika, tèlman gen tout yn divèsite de choz ke m ap gen bezwen. Fò w aprann idantifye sa w ap gen bezwen ki nesesè. E w wè toutotan w pa ka idantifye sa w ap gen bezwen ki nesesè, kòve w ap fè. Kòve w ap fè. Mwen bezwen yon valiz, mwen bezwen valiz, bèl valiz pou m sòti, se yon jèn fanm mwen ye. Men m pa bezwen 30 valiz Gucci. M pa bezwen 50 valiz Gucci pou m ap mete la lè m bezwen sòti pou m ap pran. Paske diferan tip de rad ou gen, se diferan tip de, I mean, I mean, I mean, se diferan tip de sòti ou ta renmen fè. Lèzanfan, si nou pa jere enprevi nou, se nou k ap wè l wi. Paske swiv pou wè tout moun k ap fè mistake sou nèt la la, tout moun ki pa alèz, tout moun k ap dòmi kay moun, tout moun ki nan seksyon 8, se enprevi yo pa jere. Aprann jere enprevi nou. Paske la ou wè depi ou pa jere enprevi ou, ou pa moun. E lè enprevi a rive sou ou, leta pa konn nan jwèt a moun, leta bò isit pa jwe a lajan yo. Èske ou konprann? Leta bò isit depi ou dwe l, l ap pase pa A plis B pou peye l. Se pa Ayiti m gen dwa di w m fè figi m di m ba w presyon. A, a, tonton m te mouri, tonton m, a, tonton m te mouri, m pa ko gen kòb, m pa ko gen kòb. Non, we don't do this. Lèzanfan, m ap envite nou maten an, a tout senserite, aprann jere depans nou. Paske se pa yon djòb 10 000 dola ki di w ap happy nan Amerika. Men s on ti djòb 10 dola ki di men kòman m jere depans mwen, men kòman mwen gen fanmi, mwen se gason, m ap fè 20 konsòn yo epi madanm mwen ap fè si vwayèl la ki rann ke m jere enprevi m. Paske si w ap travay, ou touche, ou pa ka gen yon 200 dola la, yon 200 dola k pa gen bil sou li, pou lè w, Jezi vire bagay yo, pou lè ou ta renmen fè yon bagay ak tèt ou, pou kouri sou li, ou pa menm bezwen viv nan Amerika. E se sa k ap rive la a sou nèt la la. De moun ki pa jere enprevi yo, gen de machin ki kanpe devan lakay yo la, yo pa ka peye TLC. Yo pa jere enprevi. And then they claim I'm the boss, I'm the... Hein? Anpil moun ap dwe achte machin 50 000 dola. Yo pa gen enprevi. Blan menm on Tylenol li p ap vann. Wi, wi, wi. Fò w konnen fò m ba yo ti pwent lan pou m raple yo. Paske mwen m se yon egzanp pou yo. Menm Tylenol, wi. Gen de kote y ap pase chen jape kè yo sote wi, pou tèlman yo dwe blan wi. Ou konprann, enprevi. Lèzanfan, bal la se 23 novanm, fon moun mennen nou. Ann al jere enprevi anwo a. Ann al koule on vè, wi byen, gen moun ki p ap ka la. Non, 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 non. Oh, oh. Gen de moun depi w la w ap ret deyò, mon frè. Gen de moun tou k p ap pèdi tan yo vini tou. Yo pa sòt, yo pa egare. Ou konprann? Sa vle di se sa, 23 fon moun mennen nou la. 4 bèl djaz. Epi, ou konn sa k pi enteresan, se tout konplèks la nèt k ap gen pati ladan l. Tout konplèks la k ap gen pati, sa vle di, li do di w, monte nan djakout la anwo a, w al jere djakout ou. Li do di w desann nan klas sa, w al nan klas sa. Li do di w al nan vibe la, w al nan vibe la. Li do di w ale, ki lòt djaz ankò? Ki lòt djaz ankò? Klass, Vibe, Djakout, ki lòt djaz? M bliye, m bliye, komèch yo ap kraze la. Ou konprann, e 4 bal l ap ye. Kiyès, kiyès? M pral wè si elèv yo konn leson an. M gen flyers la sou paj mwen. E ap gen 6 DJ, gon lòt bon ankò, se DJ l ap ye. Sa vle di, moun nan, gen de moun ou manje kòb li, se nan DJ a pou l al fwote kò l si w pa fè je. Pa goumen. Pa goumen. Se nan DJ a pou m al fè ti fwote kò l sou ale. Ale avèk pasyans. Ale, pran kouraj. Pa isi enprevi ou pa jere k fè. Fò nou, wi, wi, gen de moun ki pral fè moun fè vi, paske m konnen gen nan nou tou k sou moun. Se nan VIP a n pral vle pou n antre. Sa vle di moun k ap peye VIP yo, moun k ap peye tab yo tou, pa fè djòl moun nan long. Paske la, tout sen kòb konte lèzanfan. Enben, se te Pè Jojo, wi, Djakout. Se te Pè Jojo, konprann? Ki t avè nou maten an la, lèzanfan. Mwen menm fin jere enprevi, mwen gen 2 jou off. M t ap enjoy mwen. Jodi a la, m pral nan studio a la. Konprann? E m panse jodi a tou, bolafit mwen te fini. Konprann? M ap salye Boutèy Moral, Bèl Fanm Moral, Tifi Pastè. Konprann? Mani Dòdòj. Konprann? Fikse kredi pèp la. Konprann? E bolafit mwen te fini. And then m kwè jodi a la, y ap mil li pou mwen. M pral repran fòm kò m ankò. Konprann lèzanfan? Lavi a twò senp ann pa konplike l. Maten an la m gen devwa pou nou. Chèche yon vye malere nan lis malere k ap ba w pawòl yo, k ap ba w levanjil yo, pou at least pou ka fè yon fwaye. Chèche yon moun ki renmen w pou w viv. Nou bezwen sa. Paske toutotan w pou kò w la, l p ap dous pou ou. M pa kache di w. Paske enprevi ap fè w lach anpil, enprevi ap fè w easy. Konprann? Ann pridan. Bòn jounen lèzanfan. Konprann? E m ap jere enprevi m la. Yes. Bye.